Biw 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 hello fanatik mwen yo kòman nou ye sak regle se zanmi pa nou Wilta Grace ki rantre nan kay la mes amours li rantre yon lòt fason diferan ok li rantre yon lòt fason diferan e avèk yon gran plezi ke lap felisite tout fanatik li yo lap remèsye tout fanatik li yo dabò e semèn pase ke m te fè yon video kote ke m te di nou ke mwen te remèsye nou dèske nou te fè m pase premye pa premye pa ki se 1000 abòne. Mwen te di nou yon gran mèsi pou sa. E m te di nou ke m te vrèman, m te prèske rive nan dezyèm pa. E dezyèm pa a rive reyisi, gras a Dye. E mwen di nou yon gwo mèsi, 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 paske mwen fè 1000 abòne a, mwen fè 4000 èdtan ki pa osi fasil pou chak grenn moun ki nan YouTube, mes amours. Li vrèman difisil, difisil. Si w pa gen èd, si w pa gen moun ki avè w, L ap vrèman parèt difisil, w ap wè chemen an vrèman nwa. Men malgre chanèl la monetize w fè 4000 èdtan sa mes amours, sa poko fini. Hee! Se la k gen bagay, gen bagay, gen bagay, se la k gen bagay. Sa poko arive fini ditou, se lè sa bon pral fèk kòmanse nan batay. Ok! Se lè sa w pral fèk kòmanse nan batay, m pa konnen si se ansanm avèk Gran Ravin oubyen tou si se ansanm avèk lòt gwoup yo men nou fèk kare nan batay mes amours. E pase jodi a nou wè m pase avèk yon vrèman kè kontan e kè m toujou kontan malgre gen kèk ti videyo m lage ki vrèman e m pa met yon ti gete nan mwen men kè m toujou kontan malgre tou kè m toujou kontan ok mes amours. E mwen di nou mèsi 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 yon moun ki nan Kris pa ka pa gen kè kontan menm si maladi menm si lanmò. Menm si soufrans, menm si kèlkeswa sa ke w ap andire, men w ap toujou gen yon jwa nan kè w paske w gen Kris nan lavi w mes amours. Mwen di nou yon gwo kout chapo ba ankò mes amours, mes fanatiques, tout fanatik mwen yo, ke m renmen nou, e m konnen nou renmen m tou, e m konnen n ap toujou kontinye ede m jiskaske m rive jisko, jiskobou. E sa m pote pou nou maten an kò mes amours. E nou wè peyi nou an vrèman, vrèman, vrèman egzajere, vrèman boulvèse mes amours. E se pou rezon sa tou yon moun ki pa gen Kris nan lavi w pa konnen kijan lavi w ka pase, kijan lavi w ka devni demen. Mes amours. Nou menm ti jèn fi, ti jèn gason. Ki poko gen Kris nan lavi nou, prese fè sa, prese fè sa, lap bon pou lavi nou, lap bon pou nou, lap bon pou fanmiy nou tout, ok. Gen kèk bagay ke yon moun patisipe ladan, ou menm ki nan Kris ou pap ka patisipe ladan mes amours. E sa fè yon gwo, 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 yon gwo kè sere a chak grenn paran, a chak grenn, a chak jèn fi, a chak jèn gason tou ki gen kè sansib, kote ke nou wè lanmò yon ti jèn fi. Yon ti jèn fi a laj de 22 ane mes amours ki arive pèdi vi l pou granmesi mes amours, si l te gen Kris nan lavi l gen bagay ke li pa tap fè. Malgre sa gen moun ki gen Kris nan lavi yo ki aji kenpòt fason mes amours. Men gen fason nou menm ki nan levanjil, nou menm kap priye Dye, nou menm kap adore Bondye mes amours, gen bagay Bondye pap kite nou rive ladann malgre tou, malgre nou konnen nou pa Bon devan Bondye, nou pa tèlman fidèl pase sa, nou pa fè volonte l, men gen kèk bagay li pap kite nou pran ladan, gen kèk pyèj mes amours, Kris pap kite nou pran ladan. Sa fè fanatik mwen yo, m renmen nou anpil mes amours, e mwen di nou sa, cheri m yo, tout moun, nou poko asepte Kris, nou prese fè sa, nou kwè konbyen jou nou fè sou tè sa, Nou wè konbyen ane nou fè sou tè sa, nou ka kontwole konbyen jou nou fè sou tè sa mes amours, men nou pa konn konbyen tan nou rete. Rès tan nou rete a, bay Kris li mes amours, bay Kris li. Lè sa, na va wè grandè li, epi tou na va wè gen bagay moun tonbe ladann, nou menm nou pap tonbe ladann. Se sa k fè tou, jèn fi, jèn gason, fòk nou pridan. Fòk nou fè pridans anpil sou Facebook, sou rezo sosyo. Gen anpil moun ki bon sou rezo sosyo e konsa tou, gen anpil moun ki pa bon sou rezo sosyo. Gen anpil moun ki jwenn chans yo se sou rezo sosyo, konsa tou ou menm ou ka rive sou rezo sosyo a epi ou jwenn avèk sa ke ou pa t espere, sa ke ou pa t konnen w t ap rive a rive jwenn, se li ke ou jwenn mes amours. E nou vrèman pridan, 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 pridan mes amours. Nou konnen m ap toujou pote de ti konsèy, se pa sèlman chante, chante, men m toujou pote de ti konsèy pou nou. Si nou wè l bon, n ap pran li, si nou wè l pa bon tou, n ap jis pa asepte l, men m kwè gen moun k ap asepte avèk mwen, e konsa tou gen moun ki p ap asepte ansanm avèk mwen. E m swete nou pase yon bòn fen jounen. Mwen di nou mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo a lè m lage l sou chanèl mwen e ki pral sipòte m, ki pral gade lòt videyo ke m te genyen sou chanèl mwen deja. E m ap di nou yon gwo mèsi ankò mes amours. E m p ap janm sispann di nou mèsi. Menm si m ta rive jiskobou, m ap toujou di nou mèsi, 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 mèsi. Tchaw, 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 tchaw. Yon lòt fwa, bizou. Mwah.